k ap vini lakay nou, k ap vin envesti nan peyi nou tou, k ap vin envesti nan peyi a. Epi se sa ki fè n ap gen yon nouvèl Ayiti. Se sa nou bezwen. Paske nou gen moun k ap vin envesti nan peyi a, epi kounye a la, n ap gen yon nouvèl Ayiti. Epi tout moun respekte moun, nou menm kòm Ayisyen ki Ayisyen oubyen Ayisyèn, n ap viv, se pou len respekte lòt, epi kounye a la, lè sa n ap ka viv yon fason. Nou pa, bon, ki fè nou deplase nan peyi blan? E paske n ap chache yon lavi miyò, men si peyi nou byen fonksyone, nou pa gen okenn kote n ap prale ankò. N ap viv nan peyi nou, n ap viv kòm frè ak sè, e n ap byen viv, n ap byen viv paske se yon nasyon ke nou rete. Menm jan yo tout se yon nasyon ke yo, se yon nasyon ke nou rete. Se sa nou bezwen. Men daprè ou menm, kòman w wè kanal la? Kòman w travay kanal la sou rezo? Fon ti pale de kanal la, èske se yon bon travay oubyen fon ti pale de li? Bon, ok, mwen, ban m di w yon bagay. Afè de kanal la, kòm etan mwen m pa ale Wanament, se Okap mwen rete, m te konn ale Dawobong la, e men m pa ale ankò. Men pandan ke travay la fèt, se yon bon egzanp pou nasyon ki konn ap maltrete nou yo, lòske yo panse si yo pa fè kèlke choz anvè nou menm, sa vle di nou pa kapab viv, e poutan nou ka viv byen. Hein? Nou kapab viv, paske rezon se yon nasyon ke nou ye tou. Menm jan ke se yon nasyon yo ye a, yo pwodui, nou menm te ka pwodui tou, men se kòz ke yo menm tou, yo konfwe nou tou ki fè nou pa ka, ki fè nou vin pa santi ke se yon nasyon ke nou ye. E poutan se yon nasyon ke nou ye. Paske nou goumen pou yo, nou ede yo, nou ede yo goumen. Men yo pa respekte nou. Se sa ki nou bezwen. Nou bezwen sa. Men deja, nou ka. Ou ka fon ti pran chodyè yo deyò a tou. Dirijan, fòm nan gentan bon la, li gentan bon la, jan li ye la. Bon, li poko bon, men li gen aksè, m ap bay voye siman sou li, epi kounye a la, lè m fin voye siman, aprè sa, kounye a la, m ap bay poli l pou m fè l swa, lè m fin fè l swa, aprè sa, pou sa ki sou li a, m ap poli sa ankò, lè m fin poli, aprè sa, kounye a, m ap prepare pou menm tè sa, menm tè sa k ladan an ki pa gate, ankò n ap kouvri jan w wè m kouvri la. Alò pou sa, bon, sa gon vas ki rete andedan l, lè w ap vide likid la, ki fè m di likid pou nou ka konprann byen, lè w ap vide aliminyòm nan, paske li tounen dlo, epi l ap vire tou won. Ok, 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 ok. L ap vire tou won, l ap vire tou won. Lè l fin vire tou won, kounye a la, li gon bagay, li gen yon bouchin ki fèt ladan, yon antenwa ki fèt ladan, k ap vin bay vide lwil. Epi kounye a la, lè depi w plen, konnen li bon. Ok. Men jodi a travay sa ap fèt? Jodi a travay sa ap fèt? Wi, sèlman jodi a sèlman n ap fè. Ok, ok, ok. Sèlman jodi a la. A di jodi a sa li ka e sèl sa ou fè jodi a la? Wi, sèl sa m ka fè la jodi a. M p ap ka fè plis. Ok. Men ou pa ka fè plis tou, ou pa ka fè. Men si m te ka fè plis, m te ka fè plis, men m gentan kòmanse twò ta, m p ap kapab. Ok, ok, ok. Tan an gon ti jan twò kout pou mwen la. Li twò kout. Paske tan an gen lapli ladan l, sa m ka fè a m ap oblije fè l jis kòmsi pou m pa rete soufri. Ok, ok, a Wi, se sa. Ou menm, ou menm, ou menm zanmi m se. Ou mèt pran priz la. Sa son tèt wi. Wi, yon tèt. Ala tout moun se konsa e mesye fè chodyè nou nan lafonsèt pou nou pote kòman mesye yo fè chodyè pou nou e sa se preparasyon mesye ap fè la. Se preparasyon mesye ap fè la pou chodyè nou. Vwala. Sa son tèt. Sa son tèt. Se konsa mesye fè chodyè. Konprann? Se konsa mesye fè chodyè. Nou pral montre w plis toujou. La, nou pral fè k ap fè preparasyon. Mesye k ap fè preparasyon. La se li menm ou te di w ap prepare a pou tè a pa gaye a. Ok, wi, se sa. Sa vle di menm kote w ap fè fòm nan, ou pa gen dwa fè l. Sa vle di menm si w fè l avè l, li ka gate. Ok, ok, ok. Wi, sa vle di sa son kòve kounye a w oblije pran swen w. Pou fè l, pou fè l. Son travay ou pa ka prese avè l. Non, ou pa ka prese avè l. Ok, ok. Men se konsa. Men si e konsa travay la ye, m pa kwè ke nan yon jou ka fè 2 chodyè non. Non, nou ka fè plizyè. Men fò ta gen plizyè moun ansanm avèk ou. Aktyèlman la gen yon lòt bòs ki gentan fè 2 konsa. Non, 2, wi, 2 konsa, li gentan koupe yo, apre sa se l ap prepare la. Èske w konprann? L ap prepare. Men li son travay ki fatige anpil tou. Kòman? Li son travay ki gen lè gen anpil fatig. Wi, li gen anpil travay, men ou konn pwoblèm genyen. Lè m te di ke nou pa gen ankadreman nan peyi a, se paske gen travay w ap fè la, se travay sa k ap fèt la pou pran aliminyòm nan nan founo a pou vin avè l la, pou vin koule chodyè a, sa vle di, wobo a te la pa t nan founo a la, li pran aliminyòm nan, epi li vin fè travay, menm travay w ap fè a. Paske ou gen yon bagay w ap kontwole, k ap fè travay ke l kapab fè. Men, èske deyò a pral, aliminyòm nan pral pran deyò pou antre avèl? Wi, w pral pran nan fou a la, apre sa pou antre avè l. Pou vin koule l nan sa la. Ban m eseye wè kote aliminyòm nan ap ye la. Chodyè sa yo gentan fèt deja. Vwala, ou menm ki bezwen bon chodyè, pa ezite kontakte mesye yo, paske mesye yo bay bon sèvis. Sa yo se tèt chodyè ki gentan fèt. E mesye yo, gade kòman dirijan sa prepare yon chodyè la. Ou menm ki bezwen bon chodyè, pa ezite kontakte mesye yo. Konsa mesye ap. Sa w ap gade la, e poukisa li ye? Paske li gen ti pyès. Pou l pa rete menm koulè ansanm ak li. Pou l ka pi klere tou? Wi, l ap pi klere, wi. Men chodyè sa la, konbyen kòb yon moun ka retire la? Chodyè sa? 1500. Ok, ok, ok. Sa e sèl li menm ou fè pandan jounen an la, ou pa ka fè lòt ankò la non? Non, m ap fè plizyè lòt. Ok, ok, ok. Si sa pa ka rete. Men si toutfwa yon kliyan ta anvi kontakte nou, pa gen nimewo telefòn ou ka kite pou yo kontakte w la? Wi. Mèt kite nimewo telefòn ou la. Mèt kite nimewo telefòn ou, di nou ki kote yo ka jwenn nou, si yo ta bezwen yon nimewo, yo ta bezwen kontakte w pou sa, paske ou se yon gwo platfòm la wi bòs mwen. 55 49 21 46. Non bòs la se kòman? Monel. Mèt rebay nimewo ankò. 55 21 46. Mèt pale. Rebay l ankò. 55 49 21 46. Ok. W pa bezwen pè non, e pa jole n ap fè non, platfòm sa ou ta sipoze jwenn plis ke 10 moun rele w. Men vwala, e zanmi entènot, e fòk nou vini la. Vini la pou pran bon chodyè pa w la. Nou gen bòs Kado la k ap frape ansanm avèk nou. Bòs Kado, e ou pa gon nimewo telefòn tou ou ka bay pou moun yo rele w la? M ka ban nou yon kantite nimewo. Bay nimewo. Ban nou Digicel. Digicel la se 46 87 17 82. 46 87 17 17 82. E ou ben yon natcom tou. Natcom nan se 43 05 14 11. Bon, non e Bòs Kado. Alèz. Ou menm ki bezwen chodyè, tcheke Bòs Kado. K ap fè yon travay serye, serye la, meni. K ap fè yon travay serye, ou menm ki bezwen bon chodyè, pa ezite kontakte mesye yo. E zanmi entènot, ou menm ki se fanatik paj lan, Mèt vini la wap jwenn bon chodyè la. Wi sa map di anpil lanmou pou Vegay promo. Mèsi zanmi, mèsi zanmi. Nap fon travay serye. La sa se fou a kote aliminyòm nan ap fann nan. Men la pou yo fè chodyè a osi. Ay, fò fon ti soulve mwen, m pral dekouvri kòn nan. Wè la, li menm la w ap gade aliminyòm nan la, se li k ap fonn la andedan fou a la. Byen prepare apre sa, fè chodyè. Chodyè wi. Yeah. E vwala tout moun, se sa nou te vle fè pèp la wè jounen jodi a la. Se kòman nou fè chodyè, epi nou pote kontni sa pou ou, e anvayi paj la la. Anvayi paj la la, epi rele mesye yo pou pran chodyè pa w la. Rele mesye yo pou pran chodyè pa w la, epi fè yon bagay serye. Vwala tout moun vini. Rele mesye yo pou nou fè yon travay. Pou ba mesye yo yon bagay ki ekstraòdinè. Vini. Vini. Avèk tout fason sa la. Nou gen bòs la la k ap fè chodyè la. Gen plis ke 34 an nan domèn nan la. Plis ke 34 an ap frape. E n ap di w dirijan pa dekouraje, m panse ke Ayiti ap yon peyi kanmenm. Ke m ta va mouri m p ap la ankò, men m konnen nan jèn k ap pale ki gen lespri, ki gen konprann, Ayiti gen pou yon peyi pou tout moun respekte. Se sa ke nou bezwen. Viv alèz menm jan ak tout lòt peyi yo. Epi tou, n ap fonksyone byen, nou gen moun k ap vini lakay nou, k ap vin envesti nan peyi nou tou, k ap vin envesti nan peyi a. Epi se sa ki fè n ap gen yon nouvèl Ayiti. Se sa nou bezwen. Paske nou gen moun k ap vin envesti nan peyi a, epi kounye a la, n ap gen yon nouvèl Ayiti. Epi tout moun respekte moun, nou menm kòm Ayisyen ki Ayisyen oubyen Ayisyèn, n ap viv, se pou len respekte lòt, epi kounye a la, lè sa n ap ka viv yon fason. Nou pa, bon, ki fè nou deplase nan peyi blan? E paske.